Amou a fè m konfyans, m mete de ti kòn nan tèt li ak yon chou pou l al lekòl. Nou pa ka jije m non, gad jan l kontan. Kòm dabitid, nou konnen m toujou al detire kò m sou balkon an. Apre sa, m desann anba, m manje yon grenn fig pou enèji. Jodi a, m deside al nan djim nan sou bisiklèt, de gidon m lage nan lari a, nou motive. M rive nan djim nan, m fè anpil travay. 20 minit sou machin sa w ap bay tout dlo kò nèt. Ti kò ap vini wi! Abitan pa mize lavil, m bak nan menn chenn nan. Apre sa, m te fè yon ti rilaks bò pisin nan dèyè a. M t al fè yon ti shopping nan Costco, men sa nou t ap mande m nan manje a. Tabliye m sou mwen la, m an penpan. Patat mwen la, vejetal mwen la, pwason m la, gade, manje moun andeyò n pral fè. Krache djondjon, bwokoli sizonnen pwason m la, mete ti vinèg. Mèsi a madanm ki te fè epis sa. Bon bagay. Epi se pwason m kite l marinen apre sa. Mete bwokoli ak kawòt la sou dife, m gen ti manyòk tou. Yo fè m konnen gon lòt kayiman dèyè a nan lak la, m t al gad si se vre. Atche! Si m te pran dwèt an m. Bon, m flanke dada m anndan tande, m bat kò m twòp, m al fin manje a. Mete yon ti lwil doliv pou sote salmon an. Retire l, mete l yon plat apa. Apre sa, m mete tout engredyan ke m te gentan rache yo. Nou pral fè yon bèl sòs.